Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Wedia. Jodi a mwen tounen back avèk bèl videyo sa pou nou. Nou wè kat sa guys, se avan yè mwen ale travay epi mwen eseye l. Mwen gen plizyè mwa depi mwen pa achte sou li, epi mwen di bon m achte yon ji nan travay lan. Mwen pa renmen fè sa, men mwen te vle eseye achte yon ji sou li. Si toutfwa ji a pa t pase, mwen t ap peye l avèk yon lòt kat oubyen yon lòt kòb, men m t ap eseye kat sa. Epi aprè mwen fin eseye l, mwen wè ji a pase sou li. Lè m wè ji a pase, mwen vrèman etone, mwen di, gen plizyè mwa depi mwen pa verifye kat sa, li gen kòb sou li. Mwen wè mwen ka achte plizyè ji. Sa vle di se pa yon sèl ji a mwen ka achte, mwen ka achte plizyè ji. Ou konn sa m vle di w? Ou menm ki ta renmen lanse pwòp biznis pa w, li vrèman enpòtan pou w kapab lanse l. Pa di wa gen tan, ni jodi ni demen, se jis depi w dakò opòtinite a, se pran opòtinite a. Depi w jwenn opòtinite a, se pran opòtinite a. Lè m wè, lè m verifye akawont lan, mwen wè m ka achte plizyè ji, mwen di waw, se trè bon. W ap mande m kòman pou w antre nan biznis lan. Pou w antre nan biznis lan, w ap sèlman bezwen 35 dola pou w kapab enskri. Lè w fin enskri nan biznis lan, w ap bezwen kòb pou w kapab fè premyè òdè w. Wi, li enpòtan lè w fin enskri pou 35 dola, ou sipoze fè premyè òdè w nan konpayi an. Yes, ou ka achte pwodui ke ou vle pou w kapab vann. Malgre w ap travay, ou kapab gen pwòp biznis pa w. Li pa yon pwoblèm pou w ap travay pou w gen biznis. Li vrèman enpòtan. Okontrè, l ap ede w anpil. Paske chèk w ap antre nan travay ou a, li ka pa reponn avèk tout bezwen w yo, men si toutfwa ou gen yon biznis sou kote, l ap vrèman ede w anpil anpil. Ok guys, e sa k fè li vrèman enpòtan pou w kapab antre nan biznis la. W ap sèlman bezwen 35 dola pou w enskri e aprè w ap ka fè premyè òdè w. Gen anpil nan nou k ap mande, èske se achte pou m revann nan sèlman m ka fè kòb? Non. Se pa sa, gen plizyè mwayen nan menm konpayi a ke ou kapab fè kòb. Ok, akawont sa, depi ou wè ou enskri plizyè moun, malgre w ap achte pou revann, w ap fè benefis ou, konpayi a pa konn anyen avèk sa, li pa bezwen konn anyen nan sa. Men pou fè kòb ankò, ou kapab enskri yon moun nan biznis lan. Ou kapab pale yon moun de biznis la, epi li kapab antre konsa tou kapab fè kòb. Menm jan ansanm avèk mwen, ou kapab resevwa akawont sa, e se konpayi a k ap voye l pou ou, e chak ti moman rive pou yo depoze ti monnen an sou li, w ap just rete yo voye mesaj ba ou epi yo depoze ti monnen an sou li. Yes, ou ka achte pou revann, an menm tan tou ou ka pale moun de biznis lan, epi pou kapab fè kòb tou. Ou menm ki ta renmen antre nan biznis sa guys, ou kapab ekri m nan nimewo telefòn mwen 772 485 29 54 pou plis detay avèk enfòmasyon. Mwen la pou m kapab ede w antre nan biznis lan e grandi nan biznis lan. Yes ou kapab! Ou mèt kwè nan tèt ou ke ou kapab avanse. Malgre w ap travay, yes ou kapab gen biznis ou. Si toutfwa w p ap travay tou, ou kapab envesti 35 dola pou enskri e aprè ou kapab fè premyè òdè w epi ou kapab avanse. Wedia Fans renmen nou anpil, nou kapab swiv mwen sou YouTube, Wedia Fans, sou paj YouTube mwen an, n ap jwenn tout enfòmasyon de biznis m ap pale nou an. Ok guys, mwen la pou nou, nou kapab rele m oubyen ekri m pou m kapab ede w avanse avèk biznis la. Wedia renmen nou anpil guys, rete branche, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao!